Kat teknik pou w sonnen pi pwofesyonèl. 1, Pale ak presizyon. Presize dat ak ki jou w ap fè swivi oswa w ap disponib. Pa di Mwen disponib nenpòt ki lè. Rele m nenpòt ki lè oswa ann rankontre lè w disponib. Di pito, Rele m oswa ann rankontre vandredi a inè, oswa mwen disponib jedi a dezè. Espesifik retire anbigwite. 2, Pale ak fèmte. Olye de Mwen panse oswa Mwen kwè, di pito Mwen rekòmande oswa Nan eksperyans pa m. Lè w pale konsa, moun ap anvi tande w paske y ap respekte opinyon w. 3, Evite advèb ki pa nesesè oswa mo ki ranpli vid nan fraz ou yo tankou jeneralman, esansyèlman, oswa fondamantalman. Lè w anvi di mo sa yo, pran yon pòz oswa fè silans avan w rekòmanse pale. 4, Elimine entwodiksyon ak salitasyon sipèfli. Olye pou w di, M se entèl entèl, m t ap tande w avèk anpil atansyon e m remèsye w pou bèl pawòl sa yo. Bay opinyon w de sijè a oswa poze kesyon w lan dirèkteman. Aplike 4 teknik sa yo, w ap pi pwofesyonèl epi moun ap toujou anvi tande w.